Ok. Je suis un garçon. Oh, tu parles français? Oui, je suis Ladyboy. Ah, tu es Ladyboy? Je suis femme, mais je suis femme spéciale. Ok, m konprann. Donc, je comprends. C'est-à-dire, toi, tu parles français, tu viens au Québec, tu vis au Québec là-bas? Oui, je suis québécoise. C'est bien. Tu es québécois ou québécoise? Les deux. Très bien. Je suis vraiment content de te rencontrer. Oui. Mais, et Pour toi. Ça fait combien de temps tu es femme? C'est-à-dire? Ça fait combien de temps tu es femme? Depuis que j'ai 0 année, je suis toujours Lady Boy. Li di, li bay è ou menm jan avèk Tati Jeannette. Comment? À l'intérieur, je suis toujours une ange. Puis maintenant, je suis une ange à l'extérieur aussi. Ok, ok. Écoutez, je vais te demander une chose si ça te dérange pas. Et moi, je suis vraiment gentil avec les gens. Du coup, ici, on a l'amour pour tout le monde. Donc, il n'y a pas ce qu'on appelle la discrimination, il n'y a pas ça. Il n'y a pas ça du tout. Donc, je suis haïtien. Les Haïtiens, nous, nous respectons les gens, nous respectons la nature des gens et la direction, je veux dire, nous respectons les décisions des gens. Donc, on n'est pas Et moi, vraiment... je respecte l'Haïti. Ouais, les Haïtiens, nous sommes vraiment gentils. Nous sommes vraiment gentils. Ici c'est? Samuela chérie doudou mwen. Oh, tu es haïtienne? Wi, mwen ayisyèn. Et toi? Se Chou. Li afriken, wi. Ici c'est Mister Dos, haïtien béninois. Wow! Moi c'est Fabrice NFP. Je suis dahomey. Oh! Moi c'est Luz Clarita de la Española. Et toi? Moi c'est Axel Merrill, bénino, haïtien. Et toi? Et toi? Moi c'est Soso le comédien, bénino haïtien. Attendez, attendez. Toi c'est qui? Majestic. Get maman. Eh bien, la famille, la famille, la famille, viens ici. Ici, c'est? Samuela chérie doudou mwen. Oh, tu es haïtienne? Wi, mwen ayisyèn. Et toi? Se Chou. Li afriken, wi. Ici c'est Mister Dos, haïtien béninois. Wow! Lage kamera! Toto m ta renmen ti jwèt dòmi wap fè a lòt mesye yo ou fèl avèm. M ladan. M pat gentan vin nan ch mwen di konsa Toto kòm nou te envite m. Poze! Poze! Ou konn ki di ti jwèt dòmi nap fè avèk lòt mesye nou ka fèl avèl tou. Poze, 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 poze. Poze. Bon, ou panse se yon bagay ki posib? Poze, chanje konvèsasyon an. Bon, konvèsasyon pa fè n plezi menm. Chanje sijè a. Kedji, konvèsasyon pa fè n plezi menm. Toto genlè vyolan, ou genlè vyolan Toto. Toto genlè vyolan. Chanje sijè a wi. Chanje sijè a wi. Kedji, Kedji, ann chanje, ann chanje, ann chanje, ann chanje. Li te nan kè m pou m di l, m te anvi di l, m gen lafwa, m ap eseye lafwa m. Wè, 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 wè. Kòm nou pa dakò, bon, ok. Bon, li bon, men, bon, m di w ti bon, si w ta fè yon ve pou 2025, ki sa l t ap ye? Ve pou 2025. Si w ta fè yon ve pou 2025, ki sa l t ap ye? Ve pou 2025 la? Yeah. Pou gason, pou gason ka ansent. Oh. I want problem. Sa vle di ou anvi pote yon bebe? Oh, li t ap bèl jès wi. M gade m wè gason ka ansent la. Kòmsi m wè gason ka ansent. Men ki sans sa gen? Kòman ki sans sa gen? Men ki sans sa gen? Se medam yo k ap pede ansent, k ap pede, ou di se yon ve li ye. Sa vle di yon bagay ki reyalis, ki ka reyalize, m ta swete m wè gason ansent pou 2025. M pa kwè sa ka reyalize, Kendji. Bon, lasyans k ap travay, ou pa janm konnen. Donk ou ka toujou fè yon timoun, bon sur, men se pa ou pral ansent. Mwen ki pou ta renmen pote l. Mwen menm ki pou ta renmen pote l. A on ve li ye. Kòmsi pou ap souke bebe nòmal, like kòmsi. Pou vant mwen ap gwosi epi se yon timoun ki ladan. Kendji, Kendji, èske ou ka montre nou pa egzanp, kòmsi ou ka mete yon rad nan vant ou pou w ka montre nou kòmsi si ou ansent kijan w ap ye? Ou konn wè lè moun ansent Jezi? Non, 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 eseye montre m, eseye montre m mouvman an. Tankou lè map live la epi map karese vant mwen. Bonjou Kendji. Men epa pou drama.